Wa di ex mwen yo ke mwen dezole. Tout sa m te fè soufri, tout sa mwen te blese, yeah. Wa di ex mwen yo ke mwen dezole. Zòt konn fè levanjil la, i ka manje m. Ou kite ale, nèg wap pran, ou pou tounin. Fè silans sou jòt, just koze nan peyi a. Ah, nèg ap pase move lavi, papa. Sa w regle menm de bon, papa. Pa gen anyen ki bon, papa. Fè sa k bon. Nèg ap pase move lavi, papa. Se vre, nèg. Ah. Bon, mete dan menm la palè la. Yo, siksè de mizik sa, papa. Wi. M espere w pran chans ou, papa. Mèsi. Pran chans ou. Bon, si m pa pran konsyans, m avè l. Pa kite okazyon sa yo pase, papa. Yo konn bon avan. Yeah. Dakò. Lapè. Bonswa. Bonswa. Kòman? Lavi menm. Sa k ap fèt menm? Mwen la 10. Konn, ou anfòm? M anfòm. Byen. E ou menm? Ah, konnen m la, depi jou m te rankontre la, m pa santi m byen. Sèlman m ap panse, ou konnen. Panse de ki fason? De paske ou te di m ou te pèdi mennaj ou, m sonje m t ap ba w levanjil pou te asepte Bondye, pou l te ka retounen mennaj la bak nan vi w. Enben, pou sa, paske imajine lè m gade m wè mennaj mwen m deja pèdi, m pa kwè si m ap twouve l ankò, ale di, pou a kòman kounye a, kòm m konnen se yon sèl levanjil li ye, mwen vle fè menm chemen ansanm avèk ou, e m vrèman renmen w. M byen kontan sa wi, sa t ap bon anpil, sa t ap fè m plezi wi, si w ta fè menm chemen avè m. Brèf, m ka byen di w mwen vrèman renmen w. Ou renmen m nan? Non, m p ap kapab non paske se yon sè levanjil mwen ye, gen de seri de bagay m pa ka nan yo. Enben se menm fason m ap koze, se menm jan yon sè levanjil, men m ap vin yon frè levanjil tou, m ap antre legliz ansanm avè w. Wi, men m pa konn kè w. M pa konn sa k nan kè w. Non, mwen fè m konfyans, mwen pa yon move moun. M poko ka fè w konfyans konsa paske se yon sè levanjil mwen ye, fò m al mande Bondye, fò m priye sou sa. Enben, lè nou kòmanse abitye, w ap vin konprann mwen, m ap vin konprann ou. M konprann sa w di m nan. M konprann sa w di m nan. Men, se poko jou a. Ebyen, m ale wi frè m. M ap priye pou ou, pou w ka rejwenn mennaj ou bak. Ah non, bon, sa pa nan ide m, bon, se ou ki nan panse m. Se lè m te fin rankontre, se ou menm k ap domine lespri m. Ebyen, ok, dakò frè m. M ap priye Bondye pou ou. Mèsi ou menm tou. Yeah. Gen de moun ou gen nan vi w, ou santi w ap viv, paske prezans moun sa toujou bò kote w. Apre de twa jou lanmou bòykote. Men papa? Oh! Philippe sa k papa w? Wi, e li menm ki papa m, wi cheri. Philippe sa resan papa. A men jan w wè l resan e konsa l frajil tou wi. Pral wè sa. Men papa? Oh! Philippe sa k papa w? Wi, e li menm ki papa m, wi cheri. Philippe sa resan papa. A men jan w wè l resan e konsa l frajil tou wi. Pral wè sa. Men cheri ann avanse, jan m wè l ap nève la, li pral byen akeyi nou. E vre? Bonswa papi. Eh, kanpe. Bonswa pè a. Kiyès ki pè a? Talè, talè, talè. Ou pa konn pè se nan legliz katolik sa ye. Pandan w wè bib la nan men m nan fò w ap rele m pè a. Oh. E ou menm madmwazèl, ki kote w sòti la? M te fè yon ti sòti la. Ou te fè yon ti sòti? Men m bliye avan nou te fè konvèsasyon an, m te bliye prezante mennaj mwen, misye se mennaj mwen. Kòman? Mennaj mwen. Mennaj ou? Wi. Oh. Poko. Sa e premye jwè a oubyen se onzyèm jwè a? Se gadyen an osinon se premye atakan? Oh papi, sa w ap di konsa, e mennaj mwen m di w, m pa di w anyen ankò non. Non, ok, m asèpte. E sa w te prezante devan m lojou a, kisa l te ye pou ou? Reponn mwen. Sa l te prezante devan w lan, kisa l te ye pou ou? Sa l gen? Si m pa kouri, m pa jwenn maj la non papa. Ki maj sa? Oh, bouch la, se frè m. Fè pa de moun. Kòman, yo ka fè wi. Yo ka fè. Si m pa kouri la, m pèdi maryaj la wi. Ah, se pou tèt maryaj la fò w ta tchwe tèt ou la. Wi. Ou fin bwè. Wi, se bwè m fin bwè menm. Men ti sè w la, men ti sè w la fè l ba w bwè. E nan kisa m mete l la papa? Non, e pa sa. Jis m prezante w vrèman mennaj mwen. Ah, se vrèman mennaj. Wi. Kòman yo prezante moun mennaj? Jodi a fè 3 jou, ou reprezante m youn lakay la. Kounye a menm nan lari, m pral legliz, ou vin reprezante m youn nan lari la. Kounye a, demen si Dye vle kote w ap reprezante m youn? Non, sa pa t ka fèt, se nan lari m rankontre m tou prezante w mennaj mwen. Se nan lari a w rankontre m, ou tou prezante m mennaj. Wi. Se konsa. Wi, papa. Lòt ti bray la k te vini lòt jou a, m pa rayi fòm li, men kòman l rele menm? Ah. Li te rele Johnny. E vre? Wi. E kisa k pase w avèk Johnny jodi a ou vin reprezante m mennaj ou? Bon, m gon ti pwoblèm ki pase ke misye jis brize kè m. Jodi a m pa avè l ankò. Ya, m prezante w pou vrèman mennaj ou. Se vrèman mennaj ou sa? Wi. Ebyen ou konnen chaj sa m p ap ka pran l pou kont mwen. Ou jèn fanm vrèman. Ou kòmanse gen lespri. Ou gen 17 an edmi. Ou pa gen pwoblèm ou ka reskonsab. Men mwen menm pèsonèlman e pa mwen sèl ki te fè w. Ou gen manman. W ap al reprezante manman w lakay la tou. Chay sa m p ap ka resevwa l. Pè a relax mwen, relax mwen. Moun ou panse m nan m pa janm sa non. M ka konprann sa, men kisa k kay moute m ou pa janm sa? Pè a, n ap jere sa. N ap jere sa. Kòman n ap jere sa? Lè nou kòmanse viv ansanm, nou kòmanse jere yon fwaye, nou kòmanse rive lwen, Wi cheri, n ap w ap ka wè kiyès moun mwen ye a. Èske ou konvèti frè m? Non, m pa konvèti. Ou pa konvèti? Non. Ou pa konn tout moun k ap mache nan lari an? Mwen menm m pa konn kote w sòti, m pa konn kiyès ou ye, m pa konn ki zak ou konn fè nan lari an. Ou konprann sa m di w lan? Pè a, m prevwa ke yon jou kè w ap kontan. Yon jou kè m ap kontan? Wi. M ta renmen sa. M prevwa sa. Yon jou kè m ap kontan. Kè w ap kontan. Gran sè, e Johnny kote w kite? Ah, sa k te pase m ak Johnny an, m ap gentan esplike w sa. Ah, wi, ah, wi. M vle tande sa, wi. Bon, lè sa, pote nan men mwen clean, konsa. Si w pa retounen ak sa? Ah, men, si w lage sa nan men m non, pou m ka ale. M ap vini lakay la, m prale. San blag. Sa fè, sa fè. Gade figi ti nèg la mesye. Mwen di l konvèti pa vle konvèti. Avanyè youn vin lakay la, li gentan an bòfrè. Jodi a li wè yon lòt, li di bòfrè. Bagay visye sa ladan l ap mouri. Ou konprann? Ladan l ap mouri. Mwen menm lè m te jèn timoun, lè m te jèn m t ap renmen, m pa t janm konsa. Pa di sa non papa. Papa, manman m lakay la? Wi, li lakay la. Ebyen ok papa, m ap kite w chita la epi tou. M ap fè yon ti rive lakay la. Ebyen pè a n ap wè lakay? Wi, n ap wè jèn gason. Yeah, gen de moun ou gen nan vi w, ou santi w ap viv, paske prezans moun sa toujou bò kote w. Aprè. Ke mwen dezole, tout sa m te fè soufri, tout sa mwen te blese, yeah. Ou a di ex mwen yo ke mwen. Kèt mesye, mennaj mesye, kòman m pral fè pale ansanm avè l piske m te kouri kite l pou kowona mesye, kòman m pral fè pale ansanm avè l la pou m ta twouve l nan vi m ankò. Bonswa. Bonswa. Ou pa wont? Ou pa wont lè m t ap pale avè w lòt jou a m te di w m gen maladi kowona ou menm ou t ap imilye m anlè a? Ah cheri, ou konnen sa se sou blag nou te ye, sou blag nou te ye. Sou blag? Ebyen m pa t gen maladi kowona vre cheri. Se pou sa fè w te di m sa. M pa konnen m te wè si w te renmen m vrèman. Se gad kòman m pèdi mennaj mwen pa emosyon, m kite l, kounya m bezwen okipe mennaj mwen, m pa ka rankontre mesye. Yon fanm si renmen mesye. Kèt. Bonswa, Chèla. Bonswa, Esther, kòman ou ye? M pa pi mal, Chèla, m pa janm wè w menm. Ah, mwen la, ou konnen. Nou la. Di m non, ou pa janm wè Johnny? Ah, pa bezwen pale m de Johnny. Pou jan m ap byen pase a mennaj mwen la, se de Johnny m ta sonje. Kounye a m sot wè sanwont lan la, l ap vin met ajenou devan m. Mwen menm m pa pran pawòl nan men l. Oh, m konnen nou toujou pale ansanm. Non, cheri, m ap byen pase a mennaj mwen. Oh, men sa vre?